N ap moute sou sit, n ap moute sou sit lan pou n al fè enskripsyon UNILA ansanm avèk mwen. Moute sou Chrome nou, n ap tape SIGA UNILA PSI. Nou pa bezwen konpitè pou n fè sa, ak telefòn nou, nou kapab fè sa. SIGA UNILA PSI, epi nou fè, nou peze barre de recherche la. Li ba nou paj sa, ki se SIGA Sistema Integrado de Gestão. Ok, n ap klike sou li. E lòske nou klike sou li, l ap ba nou paj d'accueil sa konsa. N ap wè lan paj d'accueil la, n ap wè gen 3 pwosesis. Nan pwosesis sa yo, sa ki enterese nou se PSI 2027 la. N ap wè premye a make inscription close, n ap wè dezyèm nan ki se PSI an make inscription ouverte, e n ap wè twazyèm nan ki se appel en cours. Sa vle di sa ki enterese nou se PSI 2027 la. Nou prale nan kwen an la, n ap wè ti flèch la, n ap peze l. Lòske nou peze l, l ap ba nou paj sa. Paj sa, li gen pays de résidence, document identité, mot de passe. Si toutfwa ke ou te gentan enskri deja, ou te gen yon kont deja, ou ka just mete kont lan pou al sèlman depoze dokiman yo. La n ap chèche, nou pran Ayiti, epi si w te gen dokiman, si w te gentan gen kont deja, w ap pran nimewo dokiman ke w te enskri an pou kapab antre sou kont lan. Ebyen, la, nou, si w pa gen kont, ou prale nan Je n'ai pas de compte, w ap klike sou li. Lòske ou klike sou li, kounye a li pral ba w paj sa a pou al mete tout enfòmasyon pèsonèl ou yo. N ap wè yo make données personnelles, adresse et coordonnées. La, nou pral ranpli sa egzakteman jan ke nou dwe ranpli l la. N ap wè tout kote ki gen ti etwal ble yo, se yo menm ki obligatwa. Sa vle di ou pa ka pa mete pou enfòmasyon pou yo menm. Ok, kote ki make pyès idantite a, w ap mete nimewo dokiman ke ou te mete nan fiche de déclaration an. E lè w fini, w ap mete non e prenon, w ap mete sèks ou, w ap mete date de naissance ou, w ap mete koulè w. Apre sa, w ap mete peyi nasyonalite w. Ou gentan konnen se Ayisyen w ye. Epi w ap mete peyi kote ke w rezide a. Si Ayiti w ye, mete Ayiti, si se Sendomeng ou ye, mete Sendomeng. Apre sa, ou pral mete eta oubyen depatman oubyen pwovens kote w ye, kote w rezide a. Apre sa, w mete vil, ou mete adrès ou, ou mete non manman w epi w mete peyi nasyonalite manman w. Non papa w, li pa obligatwa, w ap met nimewo telefòn ou, email ou, bezwen patikilye, si w gen enfimite w ap mete l, epi mete modpas ke w ap chanje, epi peze anrejistre. Lè w peze anrejistre, li ba w paj sa. Kounye a la, ou pral chwazi pays de résidence ke w te mete a, ki se Ayiti, epi ou pral chwazi nimewo dokiman ke w te mete a pou te fè enskripsyon an. Mwen menm, mwen te tou gen yon kont, mwen antre ladann, mwen mete l. Apre sa, anba a, w ap mete modpas la. Sa vle di mwen, m te tou gen yon kont anrejistre, m tou mete l. N ap wè la, li p ap mache la, paske la w ap wè se e pa nimewo idantite moun nan ki mete. Kounye a, lè m met nimewo idantite a, epi m met modpas la, w ap wè la, li ap pase. N ap peze Acessar a área pessoal. Ok? Kounye a la, yo vin ba nou paj sa la. N ap wè la, l ap make non moun nan, epi l ap make nimewo idantite moun nan te fè enskripsyon an, epi n ap wè la make Inscrivez maintenant. Kounye a, w ap klike sou li. Kounye a, lè w klike sou li, li pral ba w kote ke ou pral kapab depoze dokiman yo e chwazi opsyon ke ou pral chwazi yo. Ok. La, premye opsyon an, nou gentan konnen estrateji an, se gade relevé de notes ou epi fè chwa de opsyon ki prale avèk pwen ke ou fè yo. Paske chak opsyon ki gen la, gen yon lis de matyè ke yo pral analize nan relevé de notes ou an pou yo kapab fè klasifikasyon an. E dezyèm nan, fè menm jan an si toutfwa ke ou pa bon nan premye a, pou kapab bon nan dezyèm. Lè w fin chwazi dezyèm opsyon ke w ap chwazi a, epi anba a w ap wè kote ke ki make demand sosyal la. N ap wè gen wi, n ap wè gen non. Sa vle di, si toutfwa ke w ap enskri avèk demand sosyal, w ap pran wi. Si toutfwa ke w ap enskri san demand sosyal, w ap pran non. Lè sa w ap nan demand jeneral. Epi anba a se pati kote ke ou pral depoze dokiman yo, n ap wè fiche de déclaration, n ap wè paspò a oubyen kat elektoral la, n ap wè extrait des archives lan, n ap wè diplòm nan, epi n ap wè istorik lekòl la ki se relevé de notes la, epi n ap wè sètifika lang lan. Pati ble yo se ladann n ap klike ki pral voye nou dirèkteman nan fichye konpitè nou an oubyen nan fichye telefòn nan pou nou kapab al pran dokiman an. Epi anba a se obsèvasyon, ou ka mete sa w vle, konsa ou ka kite l tou. Epi anba sa se deklarasyon, w ap klike sou li, epi w ap peze e w ap voye l ale. Kote ki make escrever la, w ap voye l ale, depi w fin peze l, dosye w la prale dirèkteman sou sistèm UNILA a. Egzakteman la. Epi w ap wè nan pati kote w wè m ap pase ti bagay la, se la k pral gen pati kote w ka enprime fich enskripsyon an. N ap tou wè l la depi n fin depoze dokiman yo, n ap just peze l, epi n ap enprime dokiman an an PDF.